Kote moun lan? Lapolis mechan! Lapolis ou mechan! Mechan! Wi! Mechan! Lapolis tiye 2 jenn gason! 2 jenn gason! Sa k pase a? Rakonte nou. Non, non, ok, nou pa filme, nou pa filme. Se anba pwoblèm gaz. Epi, li tou bezwen gaz. Epi, li rale zam li, fiziye 2 nèg menm anba pòt la. Sa vrèman fè nou mal. Moun li fiziye yo, kiyès yo ye? Bon, de moun ki vin fè gaz. Boule, boule, ponp la bouye. Ki vin achte bagay la, vrèman, sa kache nou. Paske mwen menm se Kafou m soti, m vin fè yon ti gaz pa bò isi. Misye pa fè misye anyen. L ap bat pou l fè gaz anvan, epi li rale zam li, li fiziye de moun anba ponp la. Men nou wè bal la, si nou wè, nou tande bri bal la, pou nou menm nou panse se evakye y ap fè moun evakye anba ponp lan, ou konprann, epi misye tire de moun. Men sa byen fè m mal tou, m wè nèg yo ap tire wòch sou ponp lan, paske direktè a te gen volonte, paske direktè ponp lan, li met pye l atè, l ap aranje pou ba moto gaz. Epi misye rale zam li, fiziye de moun, se nan peyi Dayiti. Men kote yo fè a moun sa yo la? Yo kouri mete yo nan kamyonèt, yo pran direksyon lopital avè yo. Misye kouri nan foul la, men nou menm, nou menm nou pa t gentan konnen si se lè nou gade atè a, nou wè yo gen moun atè a. Men kote polisye a fè apre sa? Bon, foul la te tèlman anpil, se apre sa lè y ap di yon polisye, yon idmo k abiye, misye gen yon ti chapo nan tèt li, nèg mwens. Epi misye gaye kò li nan lanati, nou pa konn kote misye fè, ki vrèman fè nou mal. Ap tire anlè a. Ann ale.